Sa w fè a Richardson? Richardson! Wi, papa. Ou t al konpoze? O papa, e kraze m kraze egzamen an, papa, jodi a. M kraze egzamen an. Tout elèv mwen yo mande pou li, papa. Ah, ok, ok, ok. Epi tou nan telefòn? Ki bagay sa? Ou sot konpoze, ou nan telefòn? Ah, ou konnen papa, depi m fin sot konpoze, fò m tou nan telefòn nan paske m kraze yon egzamen konsa, papa, ou konprann? M kouri pou lòt jan sou fèy la jodi a, papa. Ah, ok, ok, ok. M gade dat si w te byen konpoze vre. Sa w met nan prenon an? Kisa? Sa m te met nan prenon an ankò? Wi, m ap di w papa talè, papa. M te met nan prenon an Jwaye. Nan prenon an, m te met Jwaye, papa. Hein? Jwaye? E nan non an? Nan non an, papa. Nan non an m te mete Noël, sa vle di Joyeux Noël. Nan prenon, nan pre a m mete, nan prenon an m mete Joyeux, nan non an m mete Noël. Noël? Sa vle di Joyeux Noël. Ok, ou konprann papa w fò, w fò, w fò. Bon, si w pa t byen konpoze, kraze m nan pral kraze w la. Sou fyèl ou. A papa, konn pitit gason fò papa. A, m kraze egzamen sa, m pull up sou egzamen yon lòt jan. Sa vle di w ap pull up nan gen, ou te pull up sou fèy la. Ah ok, pull up. Pull up an granmoun. An bèk papa. Ou konnen, m pull up sou egzamen an papa. Dakò papa. Ah ben ok. E sa l ye? Skip skip. Papa w avè w.